Bon, nou al pale de enfòmasyon sa, kote genyen grefye sa, wi, Ernst Lafortune ki mouri yè nan sikonstans ki pa twò klè, e selon enfòmasyon yo, li se grefye ki te atache, donk ki te abitye travay ak jij Mathieu Chanlatte, li ki li menm gen dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan men li. Kisa ki pase egzakteman? Prezidan Asosyasyon Nasyonal Grefye yo avèk nou, Martin Aîné. Bonjou, kisa ki rive grefye Ernst Lafortune? Bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Bob C, bonjou tout panelis ke nan Radio Caraïbes yo, bonswa oditwa yo, bonswa tout, bonjou tout grefye afè ki genyen nan peyi a, kèlkeswa grad yo, pozisyon ke yo te okipe nan tribinal yo e nan kèlkeswa ran tribinal yo ye a. Nou salye tout moun ki fè pati de sistèm jidisyè la. Di bonswa, se paske depi yè swa nou fè nwit lan, nou prèske pa dòmi ditou nan kesyon de Ernst Lafortune. Yè, Ernst Lafortune ta sanble te gen yon gwo diskisyon avèk majistra Chanlatte Mathieu pa rapò avèk dosye prezidan Jovenel, asasina prezidan Jovenel Moïse la. E nou konnen kòlèg nou li gen yon bon tan depi li nan kabinè denstriksyon majistra Chanlatte e jis yè, nou pa konn sa ki te pase antre yo, kote ke te gen yon diskisyon e nou konnen yo travay deja sou plizyè gwo dosye, se pa premye gwo dosye, yo travay sou dosye Sojinè, yo travay sou dosye Demalòg avèk plizyè lòt gwo dosye toujou. Vwala, yè ke grefye a, nou konnen li se yon vye òm toujou, se yon òm ki nan swasantèn menm jan avèk majistra Chanlatte. Vwala, yè, grefye a ki te kòmanse fè envantè pou l ta remèt ka, pou l ta remèt tout dosye li te genyen sou kontwòl li yo avèk majistra Chanlatte. E daprè enfòmasyon nou genyen tou, ke majistra Chanlatte li menm te gentan ap konsilte lòt grefye ki ta pou vin travay avèk li nan chanm denstriksyon ke li menm l ap dirije an. E tousuit aprè, nou pa konnen èske grefye a li te gentan fin fè envantè lan pou l te remèt yon kopi avèk majistra Chanlatte e grefye an chèf la epi menm pou l te kenbe youn epi li pran wout pou l al lakay li paske li abite nan zòn Kafou. Lè l rive o kou de wout, lè l rive o kou de wout, se te gen gaz lakrimojèn ki t ap bay nan zòn Matisan epi nou pa konn sa k pase l. Genyen 2 enkoni ki pran l, ki mennen l lopital jeneral. E lè l rive lopital jeneral, sanble ke yo pa jwenn pyès sou li pou yo ta fè dosye pou li epi pou yo ta ba l premye swen, yo lage l nan chanm. E vwala, depi apremidi a, sou forum grefye yo, yo t ap kouri pou di ke kòlèg lan li mouri, ke li lopital, men nou pa t kapab jwenn ki kote li ye. Aprè plizyè rechèch, yè swa, gen grefye ki jwenn li nan chanm, lè yo jwenn li menm nan chanm sa, li yon chanm nou konprann ke se yon grefye k ap pran swen li, epi yo jwenn li atè a, li mouri, sa se pa t gentan ban li san, donk medsen yo pa t menm ba li premye swen. E nan sikonstans grefye mwen jis kounye a nou pa konnen, nou poko fin avèk sètitid pou nou di èske se bal li pran, èske se pa rapò avèk Sa vle di nou pa wè kadav lan? Atende, donk nou poko wè kadav lan? Wi, gen, donk, nou wè kadav la, e se m ka voye foto a ba ou sou telefòn ou. Wi, paske m wè l, donk si n wè l, donk èske n wè l genyen de twou sou li ki ta montre se bal ou pa? Efektivman, egal nou menm nou swete ke komisè gouvèneman Pòtoprens lan li ouvri yon ankèt prese prese pou l konn sikonstans lan. Èske se kèk pawòl komisè a, majistra a te di l, ou konnen se yon vye òm ki deja soufri, asmatik, ki kapab okazyone lanmò l? Èske se tire yo tire li? Èske se kisa egzakteman? E lòt pwoblèm nou genyen, kòman fè majistra te gentan kòmanse tcheke lòt grefye pou vin travay avè l, poutan ke grefye sa potko menm kite kabinè, èske majistra te konnen grefye sa li ta pral mouri aprè yon ti tan? Egal tout sa yo, li revòlte nou bò kote grefye yo, kote ke grefye Ernst Lafortune ke li mouri nan de tèl sitiyasyon, e otomatikman yo te fin dezinye majistra Chanlatte sou dosye sa, e nou te deja pale de sa nan nòt nou te soti ke se yon gwo dosye li ye, egal li te sipoze pran mete sou wot sekirite non sèlman majistra k ap trete dosye a e grefye an tou pou yo pa lage l tankou zwazo nan bwa. E vwala jodi a li rive lopital jeneral jis kounye a nou pa konnen kilès ki mete l lopital jeneral, kiyès ki mete l lopital jeneral e èske. grefye an, efektivman, li t al travay san pyès li. E yè maten, gran grefye ki te vizite l nan biwo l, lè l t ap, pandan l t ap fè envantè an, li te konstate pot grefye an, li te ansanm avèk li. Nou pa kwè, efektivman, èske se koz asmatik lan ki fè l mouri, paske li te gen konplis sou li nan tribinal la. Jodi an, nou kwè ke se majistra li menm ki kapab di èske grefye an, li te kite ponp lan nan biwo an, èske grefye an, li te gen konplis sou li, èske se pa swit avèk diskisyon li te genyen ki okazyone lanmò l lan, e se kisa egzakteman. Jis kounye a, nou tout, nou poko konnen egzakteman kisa ki okazyone lanmò grefye an, e ke nou menm nan Asosyasyon Nasyonal dè Grefye Ayisyen nou kalifye dasasina. Wi, alò, nou kalifye l de asasina paske se sa m ta pral di w la. Donk, nan nòt lan, m wè nou mande avèk komisè gouvènman an pou li dilijante yon ankèt yon fason pou detèmine otè asasina grefye Ernst Lafortune. Donk la, nou kite a lajistis pou gade nan ki sikonstans vrèman grefye an li mouri. Men èske se, kouman sa fèt dabitid? Kiyès ki afekte grefye a a jij denstriksyon an? Se li ki chwazi avèk ki grefye pou l travay? Non, jij denstriksyon an, lè yo chwazi yon jij denstriksyon, li vini nan tribinal la, li prete sèman kòm jij denstriksyon. Dwayen an gen pou li òdone avèk grefye an chèf lan, pou grefye an chèf lan chwazi yon grefye, swa pa rapò avèk tanperaman jij denstriksyon an, pa rapò avèk eksperyans ke jij denstriksyon an genyen, pa rapò avèk eksperyans grefye an genyen, oubyen pa rapò avèk kredibilite grefye an, ke grefye an chèf lan li menm li chwazi yon grefye pou l afekte li avèk majistra enstriktè la. Lè l chwazi grefye an, majistra enstriktè la li gen kapab di grefye sa mwen konnen l, mwen p ap travay avè l, chwazi ban mwen yon lòt. Epi grefye an chèf lan, li ap chwazi yon lòt grefye nan grefye ki genyen ki lib, ki pa atache deja nan kabinè, nan chanm denstriksyon, epi pou li dezinye bay jij denstriksyon sa a pou fè travay la ansanm avèk li. E jij denstriksyon an tou, li dwe kapab gen yon grefye k ap travay avèk li, epi li estime ke li pa konfòtab avèk grefye an, li ap ekri dwayen an pou li di dwayen an ke li pa konfòtab avèk grefye sa a, pou mande avèk pou pase grefye an chèf la lòd pou ban mwen yon lòt grefye. Li konsa tou grefye an tou kapab pa konfòtab avèk majistra enstriktè sa tou. Li ale kote grefye an chèf lan li menm, li di grefye an chèf lan ke mwen, mwen pa konfòtab pou m travay nan chanm denstriksyon sa a, ke swa m vini nan grèf santral oubyen m ale nan grèf penal oubyen nan grèf kabinè denstriksyon, oubyen nou voye m, nou afekte m avèk yon lòt majistra enstriktè. Si pa gen anpil grefye nan tribinal lan, ou kapab wè grefye an chèf la kapab pran mitasyon, li kapab chanje l de tèl kabinè, de tèl chanm denstriksyon avèk yon lòt chanm denstriksyon. Men nou pa kwè ke se jij denstriksyon li menm ki pou ap tcheke grefye ki pou vin travay avè l. Men se nan dosye sa a ke majistra Sarlat li te kòmanse kontakte grefye ki pou vin travay ansanm avèk li nan chanm denstriksyon an pandan ke grefye Ernst Lafortune li te ankò nan chanm denstriksyon sa a e li te ankò an vi, li pa t gen okenn pwoblèm paske yè li pase tout jounen pandan ke li menm li ap fè envantè pou l ta remèt tout dosye yo avèk kabinè denstriksyon an, de manè aske pou l ta kite li san ke ta genyen de gwo diskisyon, de gwo dispit ant majistra enstriktè la avèk grefye Ernst Lafortune e ki twouve lanmò l kèlke zè aprè. Vwala. Mèsi anpil, Martin Aîné. Mèsi anpil, Guerrier Toussaint, mèsi anpil avèk tout oditwa la ke nou swete repale nan mikwo ankò, si toutfwa ta gen nouvo, nou ta konnen kèk bagay nouvo konsènan lanmò kòlèg la. Trè enpòtan. Men nan kisa moun ki gen foli pouvwa, moun ki parèt la, ki te kouri kite peyi yo o Liban, ki kouri nan pou gè, yo pa konn kote yo te prale, se te jwe feran, epi lè yo konnen se Kiba yo lage yo, poutan se sou waf la la yo lage yo. E jodi a yo vin pran peyi a an otaj, yo mèt peyi a, yo mèt Ayiti, yo fè sa yo vle, e yo gen monopòl, e yo gen dwa vann machin, e yo gen dwa vann diri, e yo gen dwa vann lwil, e yo gen dwa vann siman, e yo gen dwa vann fè, e yo gen dwa vann pap padap, e yo gen dwa vann telefòn, e yo gen dwa vann kat telefòn, yo gen bank, andan bank lan, y ap vann pap padap, y ap vann kat telefòn, y ap vann lapoula. Jodi a, nèg nwè k te fè 1804 yo, m ap di nou yon bagay san vyolans. Paske isi a nou pa radyo Mil Kolin, nou pa preche vyolans, men la révolte et la pédagogie des opprimés. Si 11 moun sa yo ki te vin isit nan afè pa bon, kòm pèp ospitalye nou te ouvri les deux bras, byen ke nou soufri de la blankomani tou nou menm pèp ayisyen, nou toujou respekte blan menm si l se kriminèl, menm si l se asasen, menm si l se mèsenè. Nou ouvri pòt ba yo, yo rich, yo gen kay toupatou dans le monde, vila sou do nou. E jodi a, yo bay ti jèn nan katye popilè yo zam ak minisyon pou rann peyi a envivab pou pwòp pitit li ki se natif natal. Gen de chwa. Èske se pou nèg sa yo, G11 sa yo nou te fè 1804? Se swa nèg nwè ki te fè 1804 yo, nou repran kontwòl Ayiti, papa nou Desalin te bay san l pou te kite pou nou an, oubyen boujwazi kamikaz G11 sa yo touye nou tout epi yo fè Ayiti yon lòt Ayiti. À bon entendeur, salut. Il y a célérité dans l'urgence e sa m di a fò n fè l vit e rapid vit. Jodi a, dam sa a de pitit sou bra l, konsekans, nèg ki gen lajan, ki te vin tou pòv isit, ki t ap kouri pou gè nan peyi yo, nou menm kòm pèp ospitalye, nou ouvri pòt ba yo, yo pran tout richès peyi a, se yo k gen dwa pou fè tout komès, pou vann tout bagay, epi maryaj yo tèlman bèl, kounye a y achte zam bay ti jèn nan tout katye popilè yo pou fè lavi vin gen gou anmè nan bouch nou, rann peyi a envivab pou nou, enben yo pa gen lòt chwa kounye a, touye tout nèg nwè k te fè 1804, epi yo menm pou yo fè yon lòt Ayiti avèk yo menm sèlman.